Èske w te konnen chak lè w leve ou fè spò pou kò w, ou ka gen yon bèl posteryè, ou fizik ou ka chanje, ou ka gen yon bèl pito, eksetera, ou ka gen 4 oubyen 6 pak. Se menm jan tou, si w te leve, te pran tan sa a, oubyen si w te pran nan tan sa a tou, ou te fè yon spò espirityèl, ou t ap gentan pi lwen. Bondye t ap gentan beni w plis. Nan pwoblèm ou ye a, w t ap gentan jwenn solisyon. Oubyen montay ki devan w lan t ap gentan deplase. Paske se menm bagay lan, se menm abitid ou bay kò fizik lan, si w fè l konsa nan espirityalite w tou, se menm rezilta w ap jwenn. Si ou pratike spò pou chanje konpòteman, pou chanje kò w fizikman, se menm jan tou, si w fè spò espirityèl, ou pran Bib ou, pran liv chan, w ap chante, w ap priye, w ap medite, ou gen yon koneksyon ansanm avèk Bondye, pwoblèm ki devan w lan tou, l ap disparèt. Fizikman w ap chanje, enben espirityèlman tou chanje. M vin di w maten an, menm jan ou pran tan sa a fè spò pou chanje aparans fizik ou, menm jan an tou, fòk ou pran yon tan tou pou chanje aparans espirityèl. Kote w te ye yè a, ou pa dwe la espirityèlman, ou pa dwe menm kote a jodi a. Demen si Dye vle ou pa dwe menm kote. Paske n ap viv nan yon mond ke bagay yo prale pi mal de pire en pire. De jou an jou bagay yo vin pi difisil. Si ou rete kote w ye a, si w rete nan pozisyon ke w ye a la a, sa Bondye vle fè ansanm avè w la, l p ap ka fè l. Kote Bondye vle mennen w lan, sa l vle reyalize nan lavi w la, li p ap ka fè l. Se pou w di tèt ou, non, kote m ye jodi a la, m pa la. Menm jan lè w gade kò w, ou di, a, vant mwen twò gwo, oubyen dèyè m twò plat, m ap fè spò pou m chanje posteryè m, pou m chanje aparans fizik mwen. Se menm jan tou, lè w gade kò w, fòk ou di tèt mwen, non, kote m ye, sa Bondye vle fè ansanm avè m lan, kote m ta dwe ye a, m pa la espirityèlman. Fòk m bay kò m de tap pou m leve, pou m avanse. Se pran Bondye oserye, paske nan dènye tan sa a, nou pa sèlman manje, byen bwè, epi nou fini. Non, men fòk nou mete Bondye devan, Bondye dabò nan tout sa n ap fè. Sa se ti konsèy ke m te pote pou nou. Medite sou li. Ke Bondye beni nou.